Poze mesye Leve ak mesye Civil de kesyon. Nèg yo ap mache nan tout radyo di DG Duquel nan koripsyon. M ap mande mesye Leve, èske kat debi mesye Duquel fè nou jwenn chak mwa, èske sa rele koripsyon? M ap poze mesye Civil yon kesyon tou, èske lè gen fèt, fèt Pak, fèt Nwèl, fèt manman, fèt papa, lè mesye Duquel fè nou jwenn yon ti kat kado, ke kote li menm yè, malgre nou sot nan yon emisyon avè l, li vin kanpe bò kontabilite an, l ap tann ti kat kado a pou li menm l ap denonse administrasyon nan koripsyon. Yè mesye Civil vin kanpe la, malgre nou sot nan yon emisyon nan Radyo Mega. Menm li menm ankò, aprè nou sòti nan emisyon an, mezanmi se menm mesye Civil sa ki vin kanpe nan kontabilite. Li al a 4 è, l ap tann mesye Urbain bay lòd pou yo bay ti kat kado a. Èske sa rele koripsyon? Mwen ta renmen lè y ap pran lapawòl ankò pou yo demanti m, èske yo pa vin tann kat kado a chak fwa yo fin bay mesye Duquel frap nan radyo. Mèsi anpil, mwen p ap di twòp. Anplwaye yo, nou mèt konte sou ti ekip sa k la. Nou menm n ap defann sa ki pi fèb yo. Moun ki gen 30 an, 40 an, 25 an nan INFP, yo pa jamè pran yon pwomosyon. Se sa pou sendika denonse. M ap gade pèp pèpè ke m vin rejwenn li la a, ki gen nenpòt 20 an, 18 an, nan INFP mezanmi. La on bwa bale nan men l. Li pa janm pran pwomosyon. Se sa sendika dwe denonse. Mèsi anpil. N ap voye yon alèt bay tout anplwaye bwat la, tout moun k ap tande mesye sa yo. Apati de jodi a, nou di nou pa rekonèt egzistans moun sa yo. Nou pral monte yon asosyasyon sendikal ki pral defann dwa e Paske tout moun pa ka di w se sendika nan bwat, ou pa konn konbyen timoun nan zane k al nan inivèsite ki pa jwenn plas pou fè efò pou chak paran ka ba moun nan enstitisyon an. Lè enstitisyon an gon pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm sou rezon sante, sou rezon ekonomik, ou pa konnen, chak jou lè ou vini, se vin eksplwate kat debi, se vin eksplwate kat, sa yo rele kat kado, se vin eksplwate tout bagay, e ou gen materyèl enstitisyon an nan men w, ou gen machin fotokopyez, ou gen machin fotokopyez nan men w, ou gen tout bagay nan men w ki revyen de dwa ki pa enterè pèsonèl ou, ki se enterè enstitisyon an nan men w, fòk misye pote yo, e fòk misye vin rejwenn nou anndan yon vrè asosyasyon sendikal. Nou di laprès rete mobilize, nan jou k ap vini an, n ap kominike avèk yo pou yon vrè asosyasyon sendikal, moun ki gen eksperyans nan domèn nan e k ap mete sa k rele yon vrè sendikal sou pye. Mèsi. Medianet, m salye tout kad yo, tout dirijan INFP yo. Mwen menm m p ap pale twòp, sof m ap. Mesye Demeyer se yon moun ki kritike bwat la anpil, li devalorize bwat la, ki tou ap destabilize bwat la atravè dè vèsyon de malvèsasyon e dè vèsyon de bagay l ap di ki pa chita sou anyen, ke nou panse ki se fo e achi fo. Pa kont, m ap fè referans a kèlke reyalizasyon pa rapò a sa mesye Demeyer ap di, ki di li se reprezantan nou anndan yon sendika. Kòm se yon moun k ap pale ki pa byen enbi de sa k rele yon asosyasyon sendikal, m ap fè yon brèf rale pou li, epi m ap vini a kèlke reyalizasyon, epi m ap fè yon briefing pou nou sou bidjè, sa k rele bidjè, ke yon moun k ap pale nan non bwat k ap di y ap fè gagòt, li pa konn anyen nan bidjè global bwat la, li pa konn anyen nan bidjè denvestisman, li pa gen okenn dokiman ki pwouve ke l konn anyen nan bidjè denvestisman e de fonksyonman. E an dwa ekonomik, an jesyon, pou w pale de bidjè, il faudrait que ou genyen yon ide de la kontabilite, yon ide de jesyon pou ka dekòtike sa k rele yon bidjè global, sa k rele yon bidjè denvestisman e yon bidjè de fonksyonman. En vertu de l'article 242 276, rénové par le Code du travail haïtien, yon sendika, yo defini l kòm yon regwoupman ou asosyasyon pou la défense et l'amélioration des conditions de vie sociale, économique et morale des employés. Et il doit être protégé par l'État en tant qu'une institution légale d'après la législation haïtienne. Sa se atik 146, 150, 157 et 1987 de nos constitutions. Nou genyen défense des arriérés de salaire depi 1982, gen yon pakèt anplwaye ki nan bwat la ki pa janm rekipere li. De 2017 sou administrasyon Magui Ducé, nou genyen 430 anplwaye ki nome pa Magui Ducé. E sou administrasyon direktè Duquesne la, gen 60 anplwaye anviwon ki nome. E mesye Léveillé bay pifò moun sa yo ladan l. Konsènan kat de debi ki te debloke sou Magui e kat kado ki debloke sou administrasyon mesye Duquesne la, mesye Léveillé di li boure de kòripsyon. E pandansetan li menm li gen kat pou li, pou tout bout li, pou tout fanmi l anndan enstitisyon an. Egzèsis 2022-2023, administrasyon mesye Duquesne la repèche atravè moun ki pati, moun ki vwayaje, moun ki mouri. Li repèche chèk, li remèt bay finans prè de 10 milyon de goud. Dènyèman la ankò, m kwè si laprès ap reveye l, mesye Duquesne repèche, administrasyon mesye Duquesne e Charles Lubin an, yo repèche 500 chèk. 500 chèk la, li evalye avèk 18 milyon de goud. Yo remèt ankò bay finans. Nan lansanm, pou egzèsis 2022-2023, nou fè finans antre prè de 28 milyon de goud. Malgre finans te di, apati de kontak nou te gen avè l, li gen kòb pou l peye moun, 112 moun aryere salè yo, nou panse administrasyon an fè efò, si Leta ta di l an fayit, li pa gen kòb pou yo peye moun yo pou respekte nan fon piblik la, INFP a. Yon lòt bagay ankò, nou gen dosye de regilarizasyon e de pwomosyon ki an kou pou moun yo te nome ke barèm Leta pa t respekte e pou moun ki merite pwomosyon. Aktyèlman sa yo dosye sa yo, yo a letid administrasyon. Gen lèt de demann ki solisite pa administrasyon Duquesne la, akonpaye yon lis 112 anplwaye de 2017 a no jou, ki gen 12 mwa, 15 mwa deyò. Lèt sa a depoze depi le 10 jwen. Aktyèlman la, l ap fè swivi nan finans. Gen dòt pwojè evalyasyon e enstalasyon sistèm elektrik nan sant Mibalè, renovasyon sant yo, tout se administrasyon mesye Duquesne Lubin an ki egzekite yo. E mesye Lubin konnen byen, gen yon kowòdinasyon ki rele Unité de coordination des projets. Se li menm ki kowòdone tout aktivite sa yo. Pou pase an pasan pa l'ONU, lòt ONG tankou AFD, BCD, ki se ògàn de finansman. BID. Mesye Léveillé di bwat la chaje ak militan politik, se sa k fè nou la, gen anplwaye DCAD, gen militan anndan bwat la tou. Se kòmsi lè n pale de militan politik, militan politik yo pa al lekòl. E mwen menm k ap pale a, m se yon militan politik. Nou defini politik pou mesye Léveillé a tout ekip li an kòm se ki a trè aux affaires publiques de l'État. E yon pati politik la pou l fè, pou l batay, pou l pran pouvwa, e lè l rive sou pouvwa, pou l transfòme pouvwa, pou l redrese tout sa k pa byen yo. Sa se sa nou voye pou mesye Léveillé. Kounye a m pral fè yon ti rale pou m fini sou bidjè bwat la. Lòt enfòmasyon nou ka bay, bidjè global la, tout moun ki gen ide jesyon nou konnen se bidjè denvestisman plis bidjè de fonksyonman. Pou egzèsis 2022-2023, bidjè fonksyonman nou te 1 milyon 159 157 mil 987 goud 60. Tandiske bidjè envestisman nou te releye a 1.407 1250 milyon de goud. Sa vin pèmèt nou gen 84 pousan de depans pou nan pèsonèl ki fèt ladan. Resous nasyonal nou, li te 44 milyon 500 mil goud. Resous ekstèn yo, te 1 milyon 407 milyon, 1 milyon 407.250 milyon de goud ke nou te di deja. Donk gen 97 pousan ki destine pou la resous ekstèn ki pa jere pa administrasyon an. E 3 pousan li rete pou resous nasyonal, ki se ògàn etatik la, ki se Leta. Donk, nòmalman, nou klè sou pozisyon nou.